Eh! Misye pral kraze peyi a. Sa mesye sa gen la? Bon w ap gade m, ou wè m rive m kanpe bò kote w, ou pa konnen pou salye m? Pou m salye w? Wi, ou sipoze salye m. Kòman sa sa k pase? Ou pa konnen le masculin remporte le féminin? John retounen. Mea culpa l ye gason. Sa k pase? Ou pa konnen le masculin remporte le féminin? E m pa konprann ou, kòman w vin monte sou mwen la? Paske ou konnen se fi ou ye, se mwen k an priyorite sou ou. Men ou te di mwen kanpe la, mesye. Menm kan. Oh. Se ou k dwe salye m wi. Gad jan mesye dezòd mesye. Ou sipoze salye m madam. Non, mesye ou te dwe salye m. Misye pral kraze peyi a. Ou sipoze salye m. Dabò m ap pale avè w pa ka pouri sa w ye krabouye w prale bak la. Non m pa konprann jan w pale sou mwen an. Kòman? Oh oh, pa misye k manje manje m nan lakay la. Pa misye ap pale a fanm. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Antoulèka ban m di w sa m ap di w la. Ou konnen m pase la a, w ap wè m vrèman. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Mwen choke paske m fikse w, m gade m wè san m mache pou ou anpil wi. Ou fikse m? Al fè m telefòn ou an te tonbe a? Wi kanmenm, bon, ou konnen. Depi ou krezi de yon moun, depi ou fè sa w wè l, kanmenm w ap wè gon aksyon ki poze. Oh a, ou krezi de mwen? Anpil. Epi ou vini sou mwen la, ou jis di konsa, oh! M te dwe salye w. Men ou konnen. Men ou te dwe salye m. Ou konnen, lanmou pa gen sa l pa fè. Lanmou, bon, m gen dwa jis te pase la, m gen dwa menm te ba w kou menm. Kot li renmen banm pran kou ankò. Oh, ou te banm kou. Ou di fi ou m ye. Te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Ou ka fè m rete an kontak ansanm avè w? Non, m pap ka ba w nimewo. Ou sot manje tout manje la. Baba!